Bonjou tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Videyo sa a jodi a se enfòmasyon pou moun k ap soufri vyolans domestik. Enfòmasyon sa a se pou kijan pou ka jwenn yon kat rezidans. Avan m kòmanse pale jodi a, m just bezwen fè nou konprann ke videyo sa a se pou enfòmasyon jeneral avèk pou nou ka jwenn enfòmasyon, se pa konsèy legal m ap ba nou. Men si nou bezwen konsèy legal pou sitiyasyon pa nou, nou mèt rele mwen, nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97 pou nou ka fè yon randevou pou mwen, avèk mwen pou nou ka pale. So, jodi a, so videyo sa se pou enfòmasyon pou moun ki soufri vyolans domestik. So, si w ap soufri vyolans domestik Etazini, ou ka aplike pou yon kat rezidans. Ou ka aplike pou kat rezidans si moun k ap abize w lan se yon sitwayen ameriken, si se madanm ou oubyen mesye w, oubyen si ou se yon timoun oubyen yon paran, epi moun k ap abize w lan se yon sitwayen ameriken, ou ka aplike pou kat rezidans sa. Si moun k ap abize w lan se mari w oubyen papa w, epi se yon moun ki gen kat rezidans, ou ka aplike pou kat rezidans de vyolans domestik lan. Pou w ka aplike pou kat rezidans sa, fò w ka montre ke ou te rete avèk moun sa Etazini, epi fò w ka montre ke moun k ap abize w lan e Etazini ke li ap abize w. Epi fò w ka montre ke ou se yon bon moun ki merite jwenn kat rezidans sa. Pou w ka jwenn kat rezidans lan, fò w travay avèk yon avoka imigrasyon k ap prepare dosye an pou ou, k ap prepare dosye an, prepare aplikasyon an, epi l ap ede w prepare pou entèvyou lè w ale devan imigrasyon. Kou w fin fil aplikasyon sa pou kat rezidans lan, li ka pran 1 an edmi, 2 zan, 2 zan edmi konsa pou aplikasyon an apwouve pou w ka jwenn kat rezidans lan. So, se yon pwosès ki long, se yon pwosès ki pran anpil travay pou ka fè l byen. So, si w ap fè sa, fò w travay avèk yon avoka imigrasyon. Mwen swete videyo sa te ede w. Silvouplè, pataje videyo sa avèk fanmi w, avèk nenpòt moun ke ou kwè ki t ap benefis nan enfòmasyon sa. Epi ankò, non m se Avoka Bianca. Si nou ta vle fè yon randevou avèk mwen pou nou ka pale de dosye imigrasyon lan, ou mèt rele m nan telefòn 508 942 74 97. Mèsi.